Mwen salye tout zanmi ak fanmi ki deja abòne sou chanèl la. Ankouraje yon lòt abòne tou. Jodi a nou pote ti bout videyo sa pou ou. Kijan pou jere kòb? Kijan pou jere lajan? Ou gen yon rèv, ou ta renmen gen yon bèl kay, ou ta renmen gen yon bèl vwati. Ou pa bezwen gen kòmanse ak gwo lajan. Si w gen gwo lajan tou, fò w ka byen jere l. Ebyen, si w abòne avèk chanèl la, ebyen nou pral ba w yon teknik byen senp pou kapab jere lajan w. Kijan pou jere kòb ou? Kijan pou jere lajan w? 4 etap sa yo byen senp pral esplike w kijan pou jere kòb ou. Premye etap la, se reflechi sou objektif ou. Dezyèm etap la, planifye tout depans ou yo. Twazyèm etap la, kòmanse travay sou plan ou. Katriyèm etap la, konpare plan ou ak depans ou. W ap wè etap sa yo pa difisil. Nou pral detaye yo nan yon lòt ti bout videyo, se sa k fè nou di w ret branche. Abòne, kit ou jèn, kit ou selibatè, kit ou madan marye, mesye marye, abòne paske w ap bezwen konnen kijan pou jere lajan. Nou mande w abòne avèk chanèl la, Rosias Wilguens ap pote pou nou lòt ti bout videyo, detaye etap yo yonn aprè lòt pou w ka konprann pi byen kòman pou w kapab jere lajan pou reyalize rèv ou a. Ou konnen w gon rèv, men n ap pèmèt ou pou w reyalize rèv ou jan w swete l la. Abòne, pa neglije, paske nou la pou nou ede w reyalize rèv ou. E rete swiv, ou pral konnen kijan pou jere kòb ou, kijan pou jere lajan ou. Etap yo pa difisil, abòne nan lòt ti bout videyo, n ap pote pou ou tout detay sou etap.